Mèsi alò direksyon legliz la, prezidan Zacharie ki te jije bon pou l te mete nou jodi a pou nou pale pou Bondye. E sa fè nou plèzi, nou kontan wè anpil moun, nou salye yo, gen anpil moun la petèt ki pa rekonèt mwen, men non pa mwen se Dorilas Jameson. Nou se vis prezidan de la jenès, nou la n ap travay pou Bondye. Maten an, m ap envite w ouvri Bib ou avèk mwen. Se nan Ezayi chapitre 54 vèsè 17. Pandansetan, n ap di frè Vènè li va ouvri li menm nan 1 Wa chapitre 21 vèsè 2 a 3. E lè ap kouri avèk nou, nou kwè n ap respekte lè a o non de Jezi. E n ap fè l konsa pou plis rapid. M ap li pou ou si w poko jwenn. Ezayi 54, vèsè 17, n ap pran grenn vèsè. Li di, Toute arme forgée contre toi sera sans effet, et toute langue qui s'élèvera en justice contre toi, tu la condamneras. Tel est l'héritage des serviteurs de l'Éternel, tel est le salut qui leur vient de moi, dit l'Éternel des armées. Frè Vènè li pou nou 1 Wa chapitre. Et Achab parla ainsi à Naboth : Cède-moi ta vigne, pour que j'en fasse un jardin potager, car elle est en face un jardin, car elle est tout près de ma maison. Et je te donnerai à la place une vigne meilleure. Ou si cela te convient, je te payerai la valeur en argent. Mais Naboth répondit à Achab : Que l'Éternel me garde de te donner l'héritage de mon père. Parole du Seigneur. Amen. Senyè, nou deja remèsye w. Nou di w mèsi, nou akòde nou a pitit gason frè Zacharie ki te deja priye. Nou di w mèsi. Men Pè, nou rann atmosfè sa a agreyab. Nou rann atmosfè sa a pwopis pou pawòl ou preche avèk gras e pwisans e otorite. E mande w va konvenk kè afin ke levanjil de gras va kontinye preche nan lokalite a. Amèn. M pa konnen, men mwen menm maten an, mwen vle di sa ak tèt mwen. W ap jije si l bon, w ap di l avèk tèt ou, oubyen w ap di yon moun bò kote w la sa. Mwen menm, maten an, m ap di, Jameson, pa vann eritaj ou a, pa echanje l. Amèn. Si w santi sa bon, di yon moun kote w la, pa vann eritaj la, pa echanje l. Pa vann eritaj Bondye ba ou a, pa echanje l. Maten an nou vle pale w de tèm sa a ki di pa vann, pa echanje eritaj Bondye ba ou a. N al gade nan de tèks, nou, yo gen de apwòch diferan. Men nan de apwòch diferan yo genyen, nou vle al mete yo ansanm, paske kote m vle rive avè w la, m vle di w, pa vann, pa echanje eritaj Bondye ba ou a. Men nan 1 Wa chapitre 21 vèsè 2, 3, alò tout chapit la nèt pale, yo eksplike istwa Nabòt avèk Akab. Tout moun konnen kiyès byen Akab te ye. Akab se te yon wa, se te yon mechan. Li te gen ansanm avè li Jezabèl kòm madanm ni ki t ap pilote l nan moman an. Ki sa k pral fèt? Nabòt kounye a li menm pral twouve l nan yon sitiyasyon. E lòske Nabòt pral twouve l nan yon sitiyasyon, li pral gen yon chan ki twouve l touprè de mezon Akab. E kounye a, Akab pral mande l achte oubyen echanje. Lòske n al gade byen kisa eritaj ye, yo di eritaj se yon patrimwàn lese pa yon pèsòn ki desede, oubyen yon bagay ke yo ba ou. Sa vle di, pou w gen yon eritaj, premye bagay ke w bezwen genyen, ou bezwen fè kisa? Ou bezwen gen yon lyen nan fanmi an. Paske se yon prensip ki te bay kòman yo te bay eritaj yo, paske pou gon eritaj si papa a mouri li kite pitit, pitit eritaj la pou pitit la. Men yo eksplike sa konn rive tou, moun nan pat gen pitit, yo pase eritaj la a yon frè l oubyen a yon sè l kèlkonk, e di eritaj se yon bagay ki mache de jenerasyon an jenerasyon. Lòske gon eritaj ke y ap kite pou ou, kisa k pase? Fò y al gade èske w gon lyen parante avèk moun sa. E pou w gen eritaj sa a, gen yon fason ke w dwe ye. Ebyen, a Nabòt kounye a ki pral genyen yon eritaj, men selon lè prensip ki te genyen nan epòk sa a, yo di lòske w gen eritaj sa a, ou pa gen dwa vann eritaj la paske sa m vle fè w konnen, yon eritaj pa pou ou sèl. Amèn. Eritaj la pa pou ou sèl, ou pa ka deside vann li pou kont ou, paske si w pral vann li pou kont ou, fò w ta jwenn ak lòt moun ki gen pou yo viv de eritaj sa a. E sa k fè w pa ka annik ranje kò w, ou leve yon bon maten w vann. E sa k fè ou menm tou si w vini ou nèt achte l nan men moun nan bon maten, sa ka rive w wè jodi a w t achte l nan men entèl, demen entèl vann ou paske sa k nan men w lan e te yon eritaj li te ye. Alelouya. Akab santi sa. Akab di, e pa Akab, Nabòt di Akab sa w di m nan e pa vre. Bagay sa pa fèt. Nou pa ka vann eritaj la. M pa ka vann li, m pa ka echanje l. M pap vann ou li, m pap echanje l. La menm, Akab pral anvayi de tristès. Akab rantre lakay li, e Jezabèl pral aranje l ak Akab. Li pral di kisa? Èske e pa ou k wa? Piske se ou k wa, pa enkyete w, w ap gen eritaj sa a. M vle w kwè sa, si w pa vann, ou pa echanje, an verite, yo pa ka pran eritaj ou. Sa pa ka fèt. E de la etan, kisa k pral pase? Jezabèl li menm, ke se metye li, se yon mechan li ye, sa l fè? Li pral ekri yon lèt, epi l akize l. L akize l. Li di nèg sa a, men sa n ap fè, men sa n ap fè. Epi yo pran Akab, yo tiye l. Yo pran Nabòt, yo tiye l. Lè yo fin touye Nabòt, menm kote a, Akab santi l byen. E Jezabèl santi se byen. E leve l di Akab, prepare w kounye a w pral rantre nan chan an, paske sa yo rele Nabòt la fini. Men e manti. Pandan Nabòt. Yo panse l mouri. Yo mete l deyò a, se vre fizikman l mouri. M vle antre nan yon dimansyon espirityèl avè w. E m vle w moute nan yon dimansyon espirityèl. Paske nan mond n ap viv la, an verite, depi w fikse je chanèl ou sèlman, w ap gaspiye. Paske eritaj m pral pale w la, m pa pale w de eritaj manman, ni eritaj papa, e sa fè nou pa vann, ni pa echanje eritaj Bondye ba ou a. Kout lang nan, kout plim nan touye Nabòt. Men an verite, lòske m al nan Ezayi chapitre 54 vèsè 17, Letènèl pral pale a Ezayi, Ezayi pral di konsa, Toute arme forgée contre toi sera sans effet, et toute langue qui levée en justice contre ou, w ap kondane yo. Tèl est l'héritage des serviteurs de l'Éternel. E sa k fè maten an m vin di legliz la, si w se legliz Bondye, ou se sèvitè Bondye, sèvi eritaj ou, an verite, kout lang pa ka detwi l. E pa gen blag, nou gen yon dimansyon se levanjil ou lamò. Swa m ap fè l ou m ap fè l. E pa gen lajenès, pa gen timoun. E met gason sou ou fè levanjil. E met fanm sou ou fè levanjil. Paske eritaj ki nan men w la pa pou ou. Hey gen moun ki la, ou pa ka jwe. Hey sak nan men w la pa pou ou, ou kon fanmi nou sòm avè l. Otan de fwa ap mimire, se otan de fwa fanmi ap soufri. Paske se yon eritaj ki nan men w. Èske w pa pran desizyon ak eritaj etènèl sa a, sa fanmi ap fè? E pa jwe pou vin jwe nan levanjil la. E menm kote a, yo detwi Nabòt. Nabòt ale. Nabòt ale. Men mwen menm maten an, lè m pral konprann yon pawòl, nan Women chapitre 17, chapitre 8 vèsè 17, Letènèl pral, alò Jezi Kris pral enspire, wi, Sentespri pral enspire apôtre Pòl pou l di pawòl sa a. Li di, si nous sommes enfants de Dieu, si nous sommes enfants, nous sommes aussi héritiers de Dieu, et héritiers de Dieu, et co-héritiers de Christ. Maten an kisa m fè? M fè yon wòltefas. M kite eritaj manman, m kite eritaj papa, m al asosye m ak eritaj Bondye. E se sa m vin di legliz la maten an. Li lè pou n detache n ak eritaj manman, li lè pou n detache n ak eritaj papa, pou n atache n avèk eritaj Jezi Kris. Kite m pral di w bagay. Lè m pral gade, m pral eksplike m kisa k eritaj. Yo di m eritaj, li pa sèlman dè byen materyèl. Amèn. A. Yon eritaj pa sèlman byen materyèl. Yo di m yon fanmi, alelouya, li ka transmèt karaktè l te genyen andan pitit li. Li ka transmèt malediksyon ki te sou lavi l andan pitit li. E lòske w pral konprann, gen anpil moun wè k ap soufri la, e pa soufrans yo, se eritaj manman te kite pou yo. Ay, gon fanmi ou soti, piske moun nan fanmi an pa marye, eritaj sa a soti pou swiv ou. Malgre w legliz, kanta marye, sa pa fèt pou ou. Kanta jwenn yon moun pou viv, sa pa fèt pou ou. Paske manman w pa t janm marye, granmanman w pa t janm marye. Men an verite maten an, m vin di w maten an, ke nenpòt moun ki atache l a Kris, eritaj manman dwe fini sou lavi w. Tèlman legliz pa konprann. Tèlman legliz pa vle sezi dimansyon de Kris la. Yo pa konn kisa k pouvwa Kris la. Men sa yo fè, olye yo atache yo ak Jezi Kris, olye yo di mwen menm, moun mwen te ye a m pa ye l ankò. Paske pawòl la di si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature, les choses anciennes sont passées. Kounye a m vin yon lòt moun, m pa menm nan ankò. Men sa yo chita ap fè, anvan w pale avè yo, yo di se ras manman mwen ye, manman pa konn pè moun, manman pa ret ak moun. Nou menm se nou k kòmande isit. Enben an verite, depi w ret nan ras manman w, m ba w garanti. W ap pèdi eritaj ou a. W ap pèdi eritaj sa a. Paske eritaj lòm nan se bagay efemè ke li ye. E la se e la pyèj la ye. Paske an verite, se pou gen moun ki libere. M sa m mande Bondye sa, se pou gen moun ki libere. Twòp moun anchene andan legliz. Twòp moun ap sibi yon sitiyasyon. Moun nan legliz se vre, men dyab oprese l. Li pa gen dòmi nan je. Li pa ka dòmi maten. Li pa ka dòmi apremidi. Li pa konn sa pou l fè. Gen anpil moun wè vin legliz, yo kouri kite. Men pa paske pa fòt yo. Se bagay la twòp pou yo. Se eritaj yo te kite pou yo a twòp pou yo. Legliz dwe kanpe pou l fini ak eritaj paran. Se eritaj Kris m ap vann. E talè m pral montre w ki eritaj w pa dwe vann. M pral di w eritaj pa dwe vann. Men eritaj manman, konpòtman manman m te genyen, li pa m pa bezwen l. Konpòtman frè m te genyen m pa bezwen l. Ala konpòtman w. Sa granparan m te genyen, m pa bezwen l. E se sa k pral pran pyèj. Gen anpil moun nan sansiblite pou pitit yo. Yo di mwen menm lè m mouri pitit mwen pa dwe mande charite. Men sa yo fè. Yo al di y ap ba w eritaj. Yo ba w yon doub eritaj. Pandan se tan pou yo ba w richès sa yo fè, y al pran angajman ka dyab. Lèske yo fin pran angajman ka dyab, men sa yo fè kounye a. Y achte tè ba ou vre, men yo kite w makak pou li. Ou gen mezon ou pa ka dòmi ladan l. Ou gen tè a ou pa ka ret ladan l. Paske ki sa k fè, lè yo t ap kite eritaj sa pou ou, e pa t eritaj, bon eritaj li te ye, kounye a eritaj sa vin ap kale w. Ayayay. Maten an sa m renmen ak Bondye. E sa fè m te dwe aplodi Bondye. Bondye santi bagay sa dwe fini. Li wè l pa ka rete konsa pou l ap gaspiye. Li pral di kounye a, nan Women chapitre 8 vèsè premye. Kounye a menm, pandan m ap pale la, pa gen kondanasyon ankò pou moun ki vin jwenn Kris. E m deklare sa, e kèlkeswa moun ki pa ka dòmi la, kèlkeswa moun dyab atake la, e m deklare, se pou Lesyèl libere w. Se vle l ou pa, levanjil se une puissance. Dakò ou pa dakò, levanjil se yon pwisans. E si, ayayay, e si Dye plase legliz sa bò isi a, mwen m pa gen dout nan sa, an verite, se pou gen jèn gason k ap libere, se pou gen jèn fi k ap libere nan zòn nan. E m deklare, se pou masonloj tonbe. Ayayay, se pou makak tonbe. Se pou masonloj tonbe. Levanjil se yon pwisans ke li ye. Vle ou pa, levanjil se une puissance. Se swa ou pa kwè oubyen ou kwè. Alelouya. E mwen te nan eritaj mwen. Ayayay. Moun pa ka fè sèvitè Bondye kouri. Moun pa ka fèmen legliz Bondye. Ay, Jezi Kris pandan l prale li di, je bâtirai mon église. Pandan l bati legliz li a, li pa bay moun bati pou li. Li di pa menm pòt lanmò pa gen pouvwa sou li. E kisa w ye ou menm? Lòm ke w ye, ou deklare w ap fèmen, ou deklare w ap simen latwoublay, men m deklare maten an, se pou lesyèl kanpe devan w, kwaze ak epe l, fou jwenn bout ou e pou kanpe. Fòk legliz sa libere. Alelouya. M pa dakò sa. Kòman w konprann dyab la ranje yon bagay nan tèt kèk moun? M pa kwè legliz isit la. E m pa jwenn li mwen menm. Tout lè m kòmanse ministè m pa jwenn li. Yo ranje yon bagay, yo di depi se lajenès se peche. Labib pa di sa. Labib pa di sa. Timote di, alò apot Pòl di a Timote, pa kite pèsonn moun meprize jenès ou. E paske l konn jèn nan gon enpòtans. E nan 1 Jan, m kwè chapit 2 lè l ap pale, li di jèn, vous êtes forts. Jèn, vous êtes forts. E m vin di ak jèn fi bò isi yo, kenbe dinite nou, pa vann eritaj Bondye. Alelouya. Men sa k pral pase maten an la. Pandan m ap gade sa, m ap gade tèks la, m ap poze tèt mwen kesyon. M pral di, men Seyè, pou. m gon bagay m wè l di. Li di, non, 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 non. Lapawòl di m pa ka vann, m pa ka vann eritaj la pa pou mwen sèl. M santi Nabòt gon yon santiman pou l konsève sa pawòl la di. Men kite m di w, e pa fòt se, e pa sa k pwoblèm nan, e paske Letènèl, li mete aksan menm sou sa l ba ou yo. E youn nan premye bagay ou pa dwe pèdi kòm eritaj Kris la, se la prezans de Dye. Amèn. Tande sa m ap di w maten an. Depi w echanje, depi w vann eritaj ou a, asavwa la prezans de Dye ki nan ou, premye bagay k ap rive w, ou livre a echèk. Si w kwè m di, al mande le pèp Izrayèl. Yo lache lach la. Yo pa konn si se prezans la oubyen yo neglije l. Nan fè simagri, yo pèdi lach la. Yo kòmanse ap konn defèt. E m di w sa maten an, gen defèt w ap konn nan lavi w, li enpòtan pou w retounen. Paske w pa ka kite prezans la. Ou pa ka fè wout la san prezans la. Gen pwoblèm ki vin devan legliz la. Legliz la dwe pran sak, plonje devan Bondye. Gen bagay pou l konnen kote yo sòti. Paske levanjil n ap preche a, se yon pwisans ke l ye. Mèsi Bondye. Se yon pwisans ke l ye. E m di w maten an, ou pa dwe pèdi eritaj de Dye, asavwa la prezans de Dye. Se youn nan premye bagay ke w pa dwe pèdi. E lòt dezyèm bagay ke w pa dwe pèdi, kòm eritaj li ba ou, se pouvwa. Amèn. Sa a, se yon bagay fondamantal. Depi w wè w rive yon degre, m ap koupe, fò m fin alè. Depi w wè w rive yon degre, ou santi w te echanje pouvwa w la, ou santi w te vann pouvwa w la, si w pa degaje w al pran l, m ap di w yon grenn bagay k ap rive w. W ap rete san vizyon, san zye, Samson ye. E kite m di w sa, se sa k bay anpil pwoblèm kounye a avèk de moun andan legliz, de sèvant, de sèvitè. Se paske yo pèdi vizyon kounye a, paske vizyon an pèmèt ou wè sa k ap pase, menm nan fenwa. E paske m pa konprann pawòl Jezi Kris di m konsa. Lòske l ap anseye m, li di konsa, Jezi di m prale. Piske m prale kounye a, m ap voye yon lòt pou ou, ki se Konsolatè a. L ap konsole w. L ap mennen w nan tout verite a. Poukisa verite a la kounye a ou pa ka wè l? Verite a devan w ou pa ka wè l. Paske kisa k pase? Vizyon w kòmanse ap twouble. Vizyon w kòmanse ap ale. Paske pouvwa kòmanse ap chape nan men w. Pwisans la kòmanse ap chape. E si w retounen, ou pral sonje Jezi Kris di a disip yo, pandan l ap voye yo, li di, Je vous ai donné le pouvoir de marcher sur les serpents et les scorpions et sur toute la puissance de l'ennemi. E kounye a ou kanpe. Men ènmi kanpe anfas ou. Men ènmi ap atake ou. E se sa m di w la, e la defèt la ye a wi. Paske lòske Samson nan radòtè l, lè Samson nan pale anpil li, nan mank de prensip li, manman l pale l, li pa tande. Yo di Samson, e pa nenpòt ki moun ou ye non. E depi nan nesans ou fèt konsa wi. Nan la, ayayay, Samson, e pa nenpòt ki moun ou ye non. Ay, legliz la te kawach, e pa nenpòt ki legliz ou ye non. Legliz la, e pa nenpòt ki legliz ou ye non. E pa nenpòt ki legliz ou ye non. E pa nenpòt ki legliz ou ye non. Ou gen lajwe. E pa nenpòt legliz ou ye non. M soti avè w, m vin avè w. M soti avè w, m vin avè w. M pa janm soti ak yon pèp ann Ejip pou m pa al mennen l nan destine final li. E di m soti avè w, sa ranje pou batay. E vre e Kanaran m ap mennen w. E Kanaran m pral avè w vre. E Kanaran m pral avè w. Men gen dezè. Gen lamè wouj. Wi. Men sèl sa m vle a sa, ayayay. M vle anseye w maten legliz la. Menm si w nan dezè a, menm si lamè wouj la vin devan w, menm si w fè 400 zan, menm si w ap pran anpil tan, men an verite, depi w pa echanje, depi w pa vann eritaj mwen, m ap chanje la pou lè w vle, m ap mete la sou lè w bezwen, m ap ayayay, m ap pran swen w. Menm si demon kanpe yo pa ka fè w anyen. Y ap pale se vre, men y ap tonbe. Paske kisa k pase? Eritaj mwen nan ou, eritaj mwen nan ou. Alelouya, ADN Kris nan ou. Ayayay. Eritye de Kris. Eritye de Dye. Kon eritye de Kris. Sa Kris ye a m ye l tou. Sa Kris ka fè a m ka fè l tou. Ayayay, pandan Jezi prale, li di gade kote sa pase. M prale kounya, men m pral pi pre Papa m. Mwen chita adwat li. Ou pral fè plis bagay ke mwen. E m mande Bondye, Piske se ou k rele m anndan travay la, se pou pwisans levanjil la manifeste. Se pou baka tonbe. Ayayay. Se pou dyab tonbe. Se pou, alelouya. Se pou moun mouri leve. Ay, mande Bondye sa. Kèlkeswa demon ki ta gen malè pou touye moun andan legliz la, se pou legliz la sezi pwisans li. Pyès moun pa prale san pa Bondye k rele yo. Ey, m pa pèdi otorite m nan, m pa pèdi eritaj mwen an, m pa vann eritaj mwen an, m pa pèdi eritaj, alelouya, m pa pèdi li, m pa vann li. Ayayay! Mwen soti pou jwe, ou soti pou jwe, ou pa konn si fanmi an danje, mwen soti bay blag, ou pa konn si fanmi an trave, mwen soti pou jwe, ou pa konn si fanmi an trave. Ou pa tande l di m pa ka vann li. E bagay yo pa, e pa pou mwen. M pa ka vann pouvwa, li pa pou mwen, se depoze depoze l anndan m pou m libere yon pèp. Moyiz pa ka fè sa l vle. Moyiz pa ka vann li. Paske Moyiz gen misyon pou l soti ak yon pèp. Moyiz kenbe yon baton. Li lage l, li fè l tounen sèpan. Li pran l, li tounen baton. Malgre tout pouvwa sa a, Moyiz pa ka deside fè sa l vle. Paske se eritaj sa a yo ba li a, pa pou li. Mèsi. Tande non. Samson, li fè erè. Mwen menm sa k fè, m pale avèk tout jèn ki, m abitye pale tout moun, m pale ak tout moun nèt. Men mwen m mande yo, se pou yo gen yon respè total pou manman yo, pou papa yo. Se pou yo gen yon respè total pou lidè yo. Tout moun la ka di sa, m pale ak tout. Pase poukisa? Dieu tap dim avanyè pandan ap priye li dim yon pè spirituel son gas pou pwoteje tout sèvant Bondye tout sèvitè Bondye. Se sa fèm di legliz la otan de fwa ou atache ak pè spirituel ou se otan de fwa ou paka frape. Lòske w wè Letènèl moutre w senbòl kas la, ki sa l vle eksplike w? Paske l gentan konnen premye frape w, premye kote l vize se tèt ou. Ebyen, lè l plase yon tèt sou tèt ou, fò w tande tèt ki sou tèt ou. Si w deside nou pa pote kas nan tèt ou, men sa k ap rive w, flèch la ap tire, l ap pran w, w ap tonbe. Se obligasyon pou pote l sou tèt ou. Li ou la fason. Jan w ta pran l lan. Fò w mete kas la nan tèt ou. Paske w pap ka rive sanl. Se gen kote pou rive. Gen bagay ou pa wè. Malgre tout onksyon ou ta genyen. Malgre jan Bondye abitye itilize w. Men w pap ka rive paske Dye li son Dye dòd. Li plase l, li mete l nan tèt ou pou pwoteje sèvo a. E sa fè gen pwoblèm k ap trakase w. Ou ka etone w wè, ou mèt rive kote l, li di w senp pawòl epi w jwenn solisyon an. Èske e paske li gen plis gras? Non, paske l se gras pou pwoteje tèt ou. Gen panse ou pa ka ret ladan l. Alelouya. Men Samson fè erè. Samson fè erè. Samson santi l gran. Samson santi li bon. Samson vann. Li vann li. L ale jwenn Delila. Yo di Samson, premye bagay, Samson, ou pa gen dwa pou al pran fi deyò. Ou pa gen dwa sa, Samson. Ou pa gen dwa bay moun met gason nan tèt ou. Ou pa gen dwa manyen mò. M pa konn konbyen fwa w manyen mò deja. E sa k fè Letènèl pral pale. Li di, Qui pourra monter à la montagne de l'Éternel? Celui qui a les mains innocentes. Gen kote men w fin tranpe. Si w pa pirifye l, menm si w te w ap enpoze moun lamen maten, midi, swa, demon ap ba li pa pisans. Paske l di ou pa gen dwa manyen mò. E menm kote l di Samson sa, Samson pral fè tout nèt. Men Dye se yon Dye de gras. Dènye kote a kounya. Menm kote a. E nou pa gen dwa sou. Pa gen dwa bwè menm, menm, menm. Pa gen dwa bwè. Mèsi pastè. Mèsi. Prensip Bondye yo, yo difisil, men fò aplike yo. Paske se yon remèd yo ye. Menm kote a, Samson pran tèt li ale. Delila ba l premye. Li loule l loule l. Li bay yon fo. Li bay yon fo. Yo di l men yo men Filisten yo sou li. Li bon. Fi a di w ap ban m manti. Gen bagay ki vin devan w. Ou wè p ap ka kenbe retire kò w. Depi w rete w ap tonbe. Depi w rete w ap tonbe. Samson bliye. E konnen ke kounye a li di bon finalman, e cheve a. E yo di Samson, sa k pase? Yo vini yo koupe cheve a. Men bagay la. An verite, malgre tou, gon dènye chans. Malgre tou, gon dènye chans. Paske sa k anndan w lan, e pote w pote li pa pou ou. W ap benefisye de li, men li pa pou ou. Sa w pote a li pa pou ou. W ap benefisye l, pa vann li, pa echanje l. Paske sa m pral fè w konprann, depi Dye mete w sou yon moun pou leve l, anverite w leve tou. Piske Jan Batis pral plonje Jezi nan dlo, Jan Batis oblije rete kòm senbòl, paske l jwenn opòtinite. Si Dye chwazi w pou leve yon moun, pa fè moun nan depandans de ou. Pa fè moun nan depann de ou. Men leve l avèk onè e respè. Lè w fin leve l, an verite gen yon kote l ye. M ba w garanti, chak fwa yo gad moun nan anlè, y ap gade w toujou pou yo nan mach la. Paske ayayay mèsi Sentespri. M pral fè w konprann. Si w wè echèl ki gen, m bay egzanp, ki gen 30 mach. E ou yo di pou w kenbe entèl pou w moute avè l. Menm si w ta wè l devan w. Men an verite, lè l nan 30, w ap nan 29. Lòt moun k ap gade w, y ap wè de moun k anlè. A pa bezwen ekri sou sa. Se yon misyon w genyen. Oh. Se yon misyon w genyen. Ayayay. Ou mèt pè fè l leve, l ap leve. Ay. Ou mèt pè leve l ap leve. Paske li gentan konn yon bagay deja. Li pote l pou yon kominote. Li pote l pou nasyon. Li pote l pou pèp. Li pote l pou fanmi. Men pandan w ap moute avè l, w ap moute tou. W ap moute tou. E tout lòt moun nan k ap gade, y ap di, gade entèl a entèl. E w anlè a wi. E ou avè l k ap konnen l nan 30 ou nan 29. Men nou anlè. Pa vann eritaj la. Samson santi se twòp. Samson al bat kò l. Yo di l, men Filisten sou. Filisten pou lapi parèt. De je pete. Ènmi an konnen lòske w gen vizyon espirityèl, li konnen lè w pa genyen l. Ènmi an pa pè yon moun k ap priye anpil. Priye anpil la bon, anpil. Men ènmi an pè yon moun ki gen kontak ak Bondye, k ap wè chak kote l fè plan l pou yo kraze. Sèvitè a di sa k pase mesye? Nou genlè twonpe mwen, nou genlè trayi m. Chak fwa bagay la fèt lòtbò a, yo konnen wi. Li di se yon sèvitè k lòtbò a. Chak fwa n fè sa yo l konnen. Ènmi an pè sa. Eritaj la, pouvwa. E m pral ba w youn nan bagay ou bezwen kenbe pou ede w pou toujou rete avèk pouvwa e gras la. Premye bagay ou bezwen fè, se anrichi Lespri Bondye ki nan ou a. Kijan w ka anrichi l? Nouri l, ba l manje, pran swen l, ancheri l, ba l valè. M ba w garanti, otomatikman ou konsa, w ap vin gen yon zòrèy ki sansib a lapawòl. W ap vin gen yon zye ki gade ki ekstraòdinè, paske, eskize, ou tèlman pran swen l, ou tèlman valorize l, men sa k pase? Li tou, l anndan w kounye a, chak jou l pran galon. Lapòt Pòl pa fè erè. Li di, N'attristez pas le Saint-Esprit qui est en vous. Sa vle di, si l di pa atriste l, kontrè a se di l di w fè l kontan. Amèn! Paske se yon so l ye pou ou. E li sele w. Enben, men sa m vle di w, lè w atriste l, ou ka pran nenpòt kou san w pa konprann. Men lè w pa atriste l, an verite, ekri lèt voye bay Akab, m ba w garanti, yo pa kapab. Paske nan Ezayi, chapitre 54, vèsè 17, li di, Tout am fòje contre toi. Li pa di ki am. Menm si te am afe, menm si te am blanch, menm si te lang yo itilize. E dayè wè tèlman konn lang se yon zam ki pwisan, li souliye la pa. Men m ba w garanti, si w pa echanje gras Bondye, si w pa echanje eritaj Bondye ba ou a, an verite, antanke sèvitè de Letènèl, eritye de Dye e ko-eritye de Kris, nenpòt lè konplo a fèt sou ou, li pa vle de Bondye, l ap kraze. Que la paix et la grâce vous soient multipliées. Se pa yon etranje, ni yon moun soti lòt kote ki preche la, men se pitit legliz la ki sot preche la. Se pou n konsève eritaj. Amèn. Imaj de la jenès. Jèn yo dwe konsève.